M deja konprann, malgre w di gen de bagay ou pa oblije esplike m, m deja konprann, ou konprann? Sa vle di, kòman w wè vi avan avèk vi jodi a, kòman w wè sa? A bebe, ou pa t menm bezwen mande m non cheri, ou wè bagay yo pa menm jan. Okontrè cheri, lè m soti deyò a gen moun ki wè m yo sezi wi. Yo sezi wè w? Wi, lè m ap mache ak Tay deyò a, gen moun ki wè m yo sezi. Yo pa t panse se sa t ap pase? Yo pa t panse sa, imajine w. Ya. Tout bagay se konsa cheri, ou konnen jan bagay yo ye, lavi s on sipriz li ye. An palan de sa. Cheri, gen moun nan pòt la, wi. Ah wi. Ban m al chèche. Non, kenbe la, kenbe la pòt la. Sa w te bezwen leve cheri? Non cheri, sa w bezwen leve cheri a? Kenbe ale. Kite m al gade. Oh, David! Kòman sa ye, patwon? Sa k ap fèt? Nou pa, non, patwon, kòman sa ye? Nèg anfòm, men antre non, men. Ah, ok. Sa k pase menm? Ah, ou konnen patwon, moun yo ki nan kay la. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, men David, wi. Oh, David. Oh, madam. Kòman w ye, David? M anfòm, wi, madam. Sa k ap fèt? Ah, ou konnen, nou poze, madam. Tann dat mwen pa wè w. Ah, ou konnen pwoblèm, madam. Chita non, pran chèz, chita. David, chita, David, ou lakay ou, David. Chita, pran chèz. Cheri. Gade tan frè pase la kòmè non David. Ah ou konnen patwon pwoblèm moun ki nan kay yo. Bon. Ah yo pa bon menm non patwon pa m. Wi David, mari m toujou ap pale m de ou menm wi men m potko janm jwenn chans. Ah ou konnen, ah ou konnen madam te gon ti pwoblèm. Koz dam ki nan kay la. Li pap travay. Ok. E mari a sanse tou bagay pa ka degaje. Ok. Se sak fè m potko vin kote w wi patwon. Non, nou pa gen pwoblèm David paske m konn kiyès ou ye deja, ou konprann? Paske mwen konnen ou pa yon move moun ditou e se pa moun ki pral gaspiye kòb mwen. Menm si m fè de twa mwa m pa wè w, m konnen depi w jwenn kòb la, w ap pase kanmenm, ou konprann? An wi patwon, se sak fè m potko vin kote w wi patwon. Non, nou pa gen pwoblèm David, nou pa gen pwoblèm. David, malgre mwen pa wè w David, mwen konnen w ap vin kote m kanmenm. Men pou m byen di w David, moman pase yo la David, m pase yon move moman menn. Ou konn tande move moman? Move moman, anpil imilyasyon. Men, avèk sekou de Dye, gon ti chanjman kanmenm, ou konprann? Men m deja konnen ou t ap pase kote m kanmenm, ou konprann? Wi patwon. Men de tout fason, ou vin avèk ti monnen an kanmenm? M pot ti monnen an pou ou wi patwon. E vre? Ebyen patwon m mèt pran ti monnen an pou ou. Wi ou ka banm kòb la David, ou ka banm mwen. Cheri malgre sa David pase kanmenm ou konprann. Wi li vini wi. Malgre l pati tan ou konprann. Bon ou konnen jan bagay yo ye la. Men ni wi patwon wa kontwole. Ah men pa gen pwoblèm David, pa gen pwoblèm David ok. David on moun serye li ye wi cheri. Non cheri David on bon ti bagay David ye wi. Paske David di m kontwole l. Cheri. M ap tou al dèyè sa m te bezwen an wi. E sa li ye? Oh oh. Oh cheri, apèn ou wè ti monnen an cheri ou gentan bezwen yon bagay? Bon m te gentan di w sa deja. Ah men ok pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kite m kontwole kòb la de tout fason tande. Mezanmi moun apèn kòb la vini moun nan gentan bezwen yon bagay. Ah cheri m pa t di w m te bezwen yon bagay. Oh oh. E mwen menm pou bay konte kòb la? Sa m ka konte l. Kon se ti kòb kay la ou pa ka ban m konte l. Ah ok David, bon de tout fason malgre gen 4 mwa m pa wè w men m wè moun nan voye peye tout kòb la ou konprann. Dèfwa fò pran ti. Enben cheri, ban m di w non, ou konnen m te gentan fin fè manje, m pa gen manje ki rete. Fò w bay David yon bagay wi paske pa gen anyen la pou l manje. Non pa gen pwoblèm cheri ou konnen oh mezanmi moun nan soti lwen cheri ou konnen m pap pale avè w bagay nan men pou l peye machin kanmenm. Enben ok. Ou konprann? Talè ou wè se bagay la m konn sa. M konnen se bagay la ou bezwen. Ah cheri. Ebyen David, bon malgre malerezman bon kòb la rive kanmenm. Patwon ou konnen m mande w anpil eskiz wi paske e pa fòt mwen. Non, pa enkyete w David, pa enkyete w David, ou konprann. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Imajine w David, bon. Sa vle di moun nan fè voye tout kòb la ban mwen, de tout fason, si moun nan pap travay, ou pa bezwen ba l twòp pwoblèm non, ou konprann mwen? Ou konn jan bagay yo ye. Bon David, bon, ou konnen, pran 2000 goud sa, men. Oh, mèsi patwon, mèsi patwon. W ap voye ansanm avè l. Mèsi anpil wi patwon. Se se ou k ap jere pou mwen, fò m jere w byen tou, ou konprann mwen? Mèsi patwon, mèsi patwon. Pa gen pwoblèm David, pa gen pwoblèm. Men cheri banm di w yon bagay, ou di l pa bezwen bay tèt li pwoblèm si moun nan pap travay. Men w konnen, fè l toujou pale avèk moun nan, li pa ka kite 3, 4, 5 mwa ap monte pou l pa peye l. Ya, vrèman, vrèman, sa w di a vrèman, ou konprann? Wi. Se sa. W ap fè ti pale avèk moun nan, ou konprann? De tout fason, li la plis enterese, ou konprann David? Ok. David, ou konnen madanm nan pral sòti, e mwen menm tou m gen m al travay. Ah, ok. M pa kenbe w toutswit non, men. David, prale? Ebyen, n ap wè, madanm. Ebyen, m te kontan wè w, wi. Mwen menm tou, madanm. Mèsi. Ok, madanm. Fè pridan nan wout ou, tande. Dakò, madanm. Dakò. Ok, David. Men jan bagay yo ye menn, de tout fason. Ebyen David, menn, fè pridan nan lari a menn. Ah, ok, patwon. Konprann menn? Ey, patwon, kay la se pou ou, se vre? Ya. Mwen k ap koupe, mwen k ap rache. Pa gen pwoblèm, David. Tout bagay nan men w, David. Dakò, patwon. Pa gen pwoblèm. Konpòte w byen, tande? Dakò, patwon. Ok, dakò, mèsi. Men chita. Sa vle di konsa, avan m pale, ou ta pran chèz mete m chita. Sa vle ti monnen an la. Ti monnen an. Ou konn sa pa fè m sezi. Wi, vrèman, bon, ou konnen, lè nou te nan mizè. Ou konprann? Kounye a si nou gen ti monnen nou, fò nou kapab pran plezi nou avèl. Banm, ah, cheri. E cheri, e banm esplike w yon bagay non. Malgre David pran tan, se vre. Men ti kòb la tonbe, ti kòb la byen tonbe, ou konprann? Wi. E ou konnen misye, m pral travay bonè. Non, m pral tou al travay la. M pral tou ale. M pral tou ale paske m kapab dòmi tou pre travay la. Ou menm menm kòm gon bagay pou al achte, m ap tou pran kòb sa. Pou kapab rezoud sa w gen pou rezoud la, ou konprann? Menm si w pa tande, m ka fè yon 2 oubyen 3 semèn deyò konsa. De tout fason, lè m rive, m ap rele w pou m ka di w kisa k ap fèt, ou konprann? De tout fason, m ap rete avèk kòb la epi nenpòt ti monnen, ou konprann? Tout bagay la, se ou k ap jere tout bagay, cheri, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Kite m al pran valiz mwen epi m ka tou sòti. Dakò. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm. Wi, achte yon ti bagay m te nesesite. David an ti. Bon, de tout fason, cheri. Ale. M prale kanmenm paske ou konnen. Ou bon, cheri, m te gentan ranje w. Malgre n ap fè ti kòb la, se te nan kay la, cheri, men ou konnen se son travay nou te fè l. De tout fason, cheri. Ale. Bon travay, cheri. N ap pale. Dakò. Lè m rive, m ap rele w, m ap vini. Pa gen pwoblèm. Tay, Tay pa la, Tay lakay matant li. Tay kouzinye a ye? M pa wè kote l te fè, l te fin. De tout fason, cheri, jere Tay byen pou mwen, wi. Oh, cheri, sa w di m nan? Dakò, pa gen pwoblèm, baby. Ale non. Bye. Ok. Ok. Oh, sista. Kòman w ye, cheri a? Sa k ap fèt? Kòman yo ye pou ou? Sa fè lontan m pa wè w, sista. Ah, men malgre m lontan m pa wè w la, se sa w t ap regle? Kòman sa, freo? Ou konnen. A pa gen vant? Tout bagay anfòm, cheri a? Pa tèlman, freo. Men ou konnen, dènyèman la, bon, madanm mwen t al wè w, men m pa t gen chans, mwen menm, ou konprann? Ou konnen ti mouvman travay la, e sa, ou pa ban m, ou konprann, wi? E kote w pral la, sista? Lakay mwen m prale. Lakay ou prale? E vre? Mwen m travay, m pa travay, wi. Bon, de tout fason, ou mèt ale paske madanm mwen lakay la, ou konprann mwen? Mwen m pral travay e m poko gen jou a retounen, ou konprann? De tout fason, ban m gade si m pa jwenn yon bagay. Men mwen, daprè sista, ou konn se ti sè m ou ye. Mwen si m pa jwenn yon bagay, m ba ou kanmenm, ou konprann? Sista, kòman ou ye? Sa fè lontan m pa wè w, cheri a. De tout fason, sista, pran sa non, sista, pran sa, tande, cheri a. Li te mèt yon jou a pran sa, m ba ou, tande, cheri a. Dakò, sista? M kontan wè w, cheri a. Ebyen, m p ap rete non. Yon lòt fwa, cheri a. Dakò, manman. Ok. Wi, se kiyès? Sista! Oh! Oh! Sa m wè la? Antre non, antre, antre. Depi lè m pa wè w la la wi. Antre non cheri. Men chèz, men, vin chita. Ou pa vin a frè m, kote li? Oh, ou kite l lakay ou vini pou kont ou? Kòman ou fè jwenn kay la la, di m non? Men sista, mwen mande, m ap chèche tou. M arive mande yon moun, montre m kay la. An kounye a la m pral matant. Poukisa depi lè m te wè w la sista w pa t di m sa lè m te atay la? Epi w ap vin la w pa vin a frè m, sa k pase menm? M pral matant epi w te di m sa deja wi sè m. Vin a frè sista. Bon de pa manzè e mande m ap mande pou m ta rive la. Bagay yo pa bon sista. Kòman bagay yo pa bon sista sak pase frè m pap travay di m non esplike sa non. Sista pito e travay li pa tap travay. Se sa l te ye. Ya misye tonbe nan bagay vye fanm, gen pil fanm ap bwè bagay. Sista m pa ka sipòte l da misye kite kay la. Sa w di m la? Kòman ou ansent pou misye kite kay la a? Sa yo tande la. Sa k pi mal la, misye vire menm 2 mwa kay m dwe, m pa ka peye sista. Moun y ap pede vin joure m pou kòb kay, sista, tèt mwen boulvèse anpil, m pa kapab sista. Hehey! Sa w ap di m la, nan dòmi w ye la sè m oubyen nan je klè w ye? Kòman l kite kay la, ou gwo vant, pou misye kite kay la, ou sonje ban m di w, M te di m ta pral dèyè w men m potko jwenn chans pou m te ale, m ta pral dèyè w kanmenm. Ou te gentan vini la cheri men m pa t jwenn pòtinite pou m te ale. Men se pou te gentan vin tcheke m malgre jodi a ou rive la se pa mwen menm ki te gentan al dèyè w. Men si w te gentan vini pou te esplike m sa k pase, ou t ap gentan rankontre avè m sè m. Di m non, kòman w viv menm? Paske w di m misye pa peye kay la, ou dwe 2 mwa kay. Kòman w viv? Sa w manje? Manje sista. Konnen, lè m jwenn m pran, men lè m pa jwenn m rete. Hum, sa w di m la sè m, epi mwen menm mwen m la? Ban m di w sista. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Sista, m te koupe w. An palan de sa, kot Tay? M wè m pa mande w. An, li gen yon ti zanmi ki ap konpli ane jodi a. Zanmi m nan te vin dèyè l, li al nan konpli ane a. Si m te konnen w t ap vin la, m pa t ap kite l ale. Sista m vrèman santi pawòl sa ou di m nan la pa rete m byen. Ban m di w cheri, pa bay tèt ou pwoblèm pou 2 mwa kay ou dwe ou pa ka peye. Paske sista se sè w mwen ye. Se ti sè m ou ye, si w gen yon pwoblèm se mwen menm ki pou ede w. Dabò, san apèl lesan sista. M p ap janm lage w, si w ta nan yon move kondisyon, se mwen menm ki pou ede w sè m. Mwen p ap janm ka lage w. Pa bay tèt ou pwoblèm pou kay ou dwe. Ou tande cheri? Fè kè w kontan, sè w la sè w ap toujou ede w. Mwen la pou m ede w cheri. Yè, mwen te gen dwa pa t ka ede w. Men jodi a, m pa di m genyen. Pou m ede w sista, men, Bondye p ap di pou w mouri, dakò cheri? Si m pa mouri, ou p ap mouri tou. Pa bay tèt ou pwoblèm pou 2 mwa kay. Bon sista, mèsi anpil. Konnen se sèl sou ou m te gen espwa sista. Se sèl ou menm tou ki te ka ede m nan fason sa sista. Nan jan m ta viv la. Mèsi anpil sista. Non pa gen pwoblèm cheri, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa dakò. Ou tande m cheri, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Konbyen kòb kay la ye ankò? Konbyen ou peye? 6000 goud sista. W ap bezwen 12000 goud, pa vre? Wi sista. Ebyen nou pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. M ap rezoud pwoblèm sa pou ou tande. Ebyen sista, ann antre pou al fin wè kay la nan. Dakò sista. Mache. Ou mèt antre sista, mete w alèz cheri. Ay sista, jan wè la e konsa bagay yo ye wi sè. Ou konn e pa gran choz men ti bagay pou moun viv kanmenm. Wouch! Ti bagay pou nou viv kanmenm sista, dakò cheri? Ok men ti kòb sa. Sa, li gen 12000 peso kay la ladan l. Plis 4000 peso pou achte ti bagay ou nesesite pou manje. Menm si se pa yon gran acha, men w ap jwenn ti bagay pou manje kanmenm. Dakò cheri? Epi, lè avan dat kay la rive, m ap gentan tcheke w. Paske ou konnen, mari m pa la, m ap tann li vini, gen de bagay pou nou pale, epi pou m ka al kote w lòt bò a. Dakò cheri? Aprè, m a fin di w ki plan m gen pou ou. Dakò sè m? Ok cheri, men mete l nan bouch ou. Mete l bon kote wi, lè w ap soti la pou yo pa pran l, epi w pran moto pou w ale. Sista, Poukisa w ap di m tout bagay sa yo? Se sè m ou ye. Si bagay yo pa bon pou mwen, mwen vin lakay ou. M pa kay lakay yon etranje. Si m vin mande w prete, oubyen ou genyen ou pa genyen pou ban mwen, Ou ka di sista m pa genyen, men w pa ka ap antre nan pèsonalite m, w ap antre nan fwaye m. Se ou menm mwen genyen pou m mande prete. Epi, sa k pase lakay mwen an, ki moun ki gentan vin di w sa? Hein? Tande, ou pa bezwen nan rete tann machin. Ok? Mete l nan valiz ou cheri. Mèsi anpil wi sista. Nou pa gen pwoblèm cheri, se sè m ou ye, m deja di w sa deja. Nou pa gen pwoblèm. Mwen di w sa deja, se yè m pa t ka ede w, menm si se pa 100 pou 100, men jodi a m ka ede w, menm si 20 pou 100. Dakò cheri m nan? Dakò sè m. Pa konsa, e pa ti bagay ou fè pou mwen la non sista. Nou pa gen pwoblèm sè m, pa mete sa nan tèt ou. Se sè w mwen ye, dabò, se ti sè m, se mwen menm ki pou ede w. Ok? Fè kè w kontan cheri, fè kè w kontan. Sè m, ou konn mwen pa konn jan fè pou mwen. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Se ti sè m ou ye, m deja di w sa deja, 100 apèl de 100. Sa w di m la sista? Pou m prete w 100 goud, ou di m gen 50 goud? Sa vle di, depi maten la, ou poko bay timoun yo anyen non. Ou poko manje ditou. Ebyen sista, e sa m di w wi, si m pa genyen, ou konnen mari m nan pa nan anyen. Se ou menm mwen gen kòm sè, m oblije vin kote w sista, e sè m ou ye. Men kisa w jwenn nan mesye sa ki enterese w? Hein? Moun nan la, li pap travay, tout sa w bezwen, li pa ka ba ou, ou kole la nan kò moun nan. Sa w jwenn ladan l? Men sista, se mari m li ye. Mari m li ye, nou gen timoun. Poukisa w ap di m sa konsa? Ah, mari w? Pou bon dòmi, pyè dèt. Bon, pou sa m tande pase lakay ou la, ou gen kè w pran lari, ou pa wont? Depi lè w a nèg sa w vin sanwont wi. M pa t panse sa pou ou. Dakò sista, se ti sè m ou ye. M pap janm ka lage w cheri, dakò? N ap toujou rete sè. Ou pa bezwen kriye sè m. Sa w genyen? Se sè m ou ye, n ap toujou rete sè. Menm lanmò pap ka separe nou paske m ap toujou di m te gen yon sè. Dakò cheri? Ou pa bezwen kriye cheri, w ap fè m kriye tou wi. Sè m fè sa w vle sè m. Cheri, pa bay tèt ou pwoblèm sista. Dabò, mwen la pou ou, pou m ede w. M di w menm lanmò pap ka separe nou paske n ap toujou rete sè. Ok cheri m nan? Dakò, mete kòb la nan bous ou bebe. Pa bezwen kriye cheri, pa bezwen kriye. Sa pa pwoblèm, se sè w mwen ye, e mwen pou ede w. Èske w ka mande yon lòt moun nan lari a? Si w pa genyen, se mwen menm ki pou ba ou. Ok? Dakò sè m, pa gen pwoblèm. Fè pridan nan lari a, dakò cheri? Sa gen sista? Dakò cheri, pa gen pwoblèm.